E pou nou kapab kòmanse, nou pral chante ansanm e im nasyonal ebyen Fanmi Lavalas. Aprè 4, 3, 4. An nou tout ansanm fè yonn, se lòd Jezi te pase. Nou pa ka trayi san nou, san nou se san Lavalas. Li menm ki rasanble nou, fòk nou tout ansanm fè yonn. Fòk nou tout ansanm fè yonn. Se lòd Jezi te pase. Nou pa ka trayi san nou, san nou se san Lavalas. Li menm ki rasanble nou, fòk nou tout ansanm fè yonn. Yon sèl pèp, ansanm nou fò, ansanm ansanm, nou se Lavalas. Eben, se pa ou k ap mete lajan nan bidjè a e kote w ye a non. Eben, se ansanm, lè gen paleman, yo fè vòt pou kapab jwenn lajan pou mete nan chak ministè yo. Kounye a li gen posiblite, kòm pa gen paleman, y ape fè avèk sektè yo ki andedan an pou yo ka kontwole kòman pou yo jere sa k rele bidjè a. Eben, si reyèlman fòs fè nwa a kanpe devan nou, nou pa eseye bouskile l nan nivo pou nou bouskile l la, paske nou pa anpil andedan CPT a, Konsèy Prezidansyèl la, ki gen menm wout, men se avèk bòn vwa m te ka di nou ladan l lan, m te ka di bòn pozisyon ke nou ladan l lan, le fè ke nou toujou bò kote a pèp la, menm lè yo an majorite andedan konsèy la, men nou gen majorite popilasyon ansanm avè nou. N ape fòse yo, n ape goumen pou nou fòse yo, pou yo ka mete sifizamman de mwayen, sa di pou nou kapab fè travay ke nou swete fè yo. Men si reyèlman ya rive bare nou, bare nou, nou p ap ka rive fè sa pou nou gen pou nou fè yo. Se batay li ye. Se toujou yon bèl pawòl pou di w ape prepare bidjè pou kapab fonksyone ak madanm ou avèk pitit w. Ebyen, pou ka fonksyone ak madanm avèk pitit w, w ap gen nan bidjè a, men lajan pou peye lekòl, men lajan pou peye kay, men lajan pou kapab fè manje, men lajan pou kapab fè lòt travay ankò. Men si lajan pou fè, pou peye lekòl la, ou te mete l tou piti, enben gen bagay ou p ap ka, gen lekòl ou p ap ka frekante. Petèt se sèl Fanmi Lavalas lè li sou pouvwa l ap benyen w ake lise epi kapab fè w jwenn kote pou mete timoun nan w lekòl. Si lajan pou fè manje a, ou te mete yon ti kras lajan tou piti, enben ou gen dwa di jodi a wi fè nwa ansanm avèk poul ansanm ak kèk bagay, enben ba w garanti ou p ap jwenn nwa a, se po nwa w ap wè. Enben se pou moutre w ke se nan bidjè a yo prevwa lajan pou ke Fanmi Lavalas reyèlman pou l kapab ateri. Li menm depi yo mete lajan pou li pou li kapab ateri, yo menm ja yo byen kale paske yo pa nan vann pòs yo menm. Yo pa nan vann direksyon non yo menm. E yo mete nòt yo deyò, yo mete moun an defi. Yo te an defi pou ka di kiyès nan pòs. Yo gon grenn moun jiska prezan. A di yo konnen ki nan pozisyon se minis lan sèlman. Poko gen kenn moun yo mete nan kenn pòs. Sa di si gon nèg ki nan pòs, ki se Fanmi Lavalas, se fo paske nou gen nòt la nan men nou, e sèlman minis lan ki la. A di poko gen travay sa yo ki fèt. Poko gen kesyon direksyon jeneral. Èske nou konprann? Sa di nou menm, kòm manm popilasyon an, fò nou kale je nou. Se pou nou genyen revandikasyon nou. Se pou gen mwayen nòmalman pou ministè travo piblik pou ke ka kontinye fè travay li te konn fè a. Si nou menm nou pa leve kanpe, n ap tann sèlman se pwomès, enben nou li nou pa fò nan bay djòb pwomès la. Lòt mesye pwomès yo, yo pa bò kote nou. Mesye pwomès yo, yo lòt kote. Nèg ki te di y ape bay lekòl gratis yo, pandansetan yo konnen kiyès ki konn bay lekòl gratis, se Fanmi Lavalas ki sou pouvwa a. E mande yo Kiyès fwa, kilès, ki lè yo te wè yon grenn lekòl te gratis nan tout fo pwomès yo t ap fè yo? Manti! Se sèlman Fanmi Lavalas lè sou pouvwa ki fè bagay sa a pandan moman sa yo. Si m manti, nou gen dwa di, nou ka di m manti. Ki, konbyen fwa nou te wè lise t ap fèt, se sou Fanmi Lavalas? Nan okazyon anivèsè Pè Titid, ki se vrè lidè pèp ayisyen an, N ap renouvle solidarite nou, menm jan li menm li toujou rete makònen avèk pèp ayisyen an, malgre move fwap li resevwa depi avan li te prezidan peyi Dayiti, pandan l te prezidan e jiskaprezan fòs fè nwa kontinye atake l pou konviksyon l. Anivèsè Pè Titid se youn nan okazyon pou n pwofite temwanye rekonesans nou pou kantite travay louvri je potorik gason sa a gentan fè nan ti bout tan li pase sou pouvwa a. Fòs fè nwa bay yon koudeta nan chak manda. Li lage nou nan bandi legal, kidnapin, anpil masak, sitou nan katye popilè yo, pou anpeche mas pèp la reklame dwa l. Nou pa ka pa rekonesan si tout prezidan ki te pase avan ni aprè Titid te kwè nan konstriksyon lise, bon jan lopital, bon jan sant sante, bèl plas piblik, bon lojman sosyal, wout, bèl lokal sèvis leta yo. Anpil pitit peyi a se pa zam bandi legal t ap kapab vin mete nan men yo pou detwi moun ki sanble ak yo. Nou menm, Fanmi Lavalas, angajman nou se bay pèp la sèvis. Se travay nou konn travay. Se travay nou deside travay nan enterè pèp la. Se sa k fè, nan okazyon sa a, Lavalas nan tout peyi a, rive jis nan komin Lakiltinò, ap mete vwa yo ansanm. E jan Pè Titid te ka di l, nan tout lang, Bòn fèt Prezidan Titid! Happy birthday! Joyeux anniversaire! E nan tout lòt lang, Pè Titid te ka pale ankò. Yon sèl nou fèb. Ansanm nou fò, ansanm ansanm, nou se Lavalas. Repons a sa ou di a. Non, nou sonje ke sou Lavalas yo te entèdi direktè lekòl yo pou yo kapab mande pati gwo tonton lajan, pati gwo tonton frè, e menm kantin, sa di manje te genyen, te gen manje nan lekòl yo. Nou sonje lise Boukman, plizyè lòt lise te gen manje nan yo. Kote ke lontan, lontan, te toujou gen manje nan lekòl nasyonal, men la, avèk Lavalas, te monte avèk kesyon kantin nan, li monte avèk menm nan kesyon lise. Eben, kesyon sa a, aprè 18 mwa anviwon ap gen eleksyon, sa di nou ou menm avèk kat elektoral ou nan men ou, lefè ke Fanmi Lavalas pa genyen edikasyon nan men l, eben, ou menm w ap bay posiblite pou Fanmi Lavalas kapab aji nan edikasyon tou. Pou li kapab aji nan edikasyon tou, se avèk kat elektoral ou la, ou pral bay responsablite a a Fanmi Lavalas nan vòt ou la. Nan chwa ou pral fè a, w al di, nou pran twòp blòf pandan 20 tan sa a. Pandan 20 tan sa a, nou pran twòp blòf, nou pa nan blòf ankò, nou wè kiyès ki konn bay lekòl, kiyès ki konn fè lekòl gratis, kiyès ki konn anpeche direktè lekòl yo, a di sèten nan yo, mande gwo lajan, kiyès nan yo konn vin avèk menm inifòm, menm avèk liv ak tout valiz nan yo, se te sou Fanmi Lavalas te sou pouvwa, sa te konn fèt. Enben, se ake kat elektoral w la. Kat elektoral w la, se li k ap zam w pou kapab bay kanè a nèg k ap fè vagabondaj avèk byen Leta. Akil Dinò a konstwi, lise Jean Louis Pierrot gen pwòp batisman, se sa m ta swete. Mwen fini wi, se sa m ta swete. Yon dam ki tap pale la. Mèt Maxime. Ki gen yon moun wi mèt mèt Maxime. Bon mwen sa gen mwen menm mwen m wè e se pou lakilti nò, lakilti nò gen yon gwo pwoblèm, ki pwoblèm? Se pwoblèm sante. E lè w byen gade gen anpil moun lè w wè yo malad oubyen lè w wè yo e ap e ansent yo pral akouche, ebyen moun sila yo gen de pafwa si te pa gras a Plèn di Nò oubyen gras a Okap, ebyen moun sa yo te ka rete mouri. Paske gen de pafwa, lè moun yo yo menm yo malad, se moto yo kouri pran pou yo ale Plèn di Nò pou yo jwenn yon swen sante. E tandike Lalakil, ki yon gwo awondisman, pa ka genyen sante, pa ka genyen yon gwo lopital pou tout moun kapab jwenn, pou yo kapab, menm lè yo malad, menm lè yon fanm ansent konnen ala pral rive nan moman pou l akouche, ebyen li pa ta bezwen ale Plèn di Nò oubyen Okap, men li te ka rete la. Sa vle di, la, se yon bagay ke pou e fanmi Lavalas ap panse de li tou. Mèsi. Yon kesyon. Mwen sa m ta renmen pou peyi a, tankou zòn lakil la. M konn leve la, m ta bezwen voye timoun mwen lekòl m pa ka voye lekòl akoz pa gen kòb. Si sa nou di a se verite, Fanmi Lavalas ta vle ede nou, ede zòn nan, mwen m t ap renmen. Paske m gen sa la, m pa gen kòb m gen pou m pote. Men si se te pou gremesi m pa t janm mete men nan lanfè. Pou plezi Bondye. Si nou vle fè yon chanjman pou zòn nan, mete asenisman. Si Bondye di nou moute tèt nèg, nou pa ka achte. Nou leve la maten an la, pa gen kote pou ale non. Mwen ta vle si nou vle fè yon chanjman pou zòn nan, fè l. Byen ke se pa pou tout zòn nan n ap fè l, tout zòn Dinò, Davi, m ta renmen pran sa an chaj. Si nou dakò sa nou di a se verite, mwen m ap tann nou. Nenpòt lè nou pa wè moun la.